your boy Kadovi, featuring Big Fresh. No, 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 no. Pou kote n sòti pou n rive la, ou kite mwen mal, baby. Se konnya m reyalize m te konn blese ou. Si m te ka tounen dans le passé, erè m yo m ta prepare. M garanti w m pa t ap pran tan pou m li mesaj ou. Ou touye tèt ou s on lachte, ou kite lespri m makrane. Mande kòman m pral fè viv, kijan m pral fè viv san ou. Mande w lanmou, ou ban m lanmò. Mande w maryaj, ou ban m antèman. A wi, ou manke m, ou manke m, bebe. Mande w lanmou, ou ban m lanmò. Mande w maryaj, ou ban m antèman. A wi, ou manke m, ou manke m, bebe. Dye twa fwa sen, Papa nou ki nan syèl la, m ap di w mèsi pou bèl nwit sa ke ou fè m pase yè swa e pou bèl maten sa ou fè m resevwa maten an. Papa, mwen pa pi bon pase moun ki lopital yo. Mwen pa pi bon pase moun ki fè aksidan yè yo. Mwen pa pi bon pase moun ki te kouche ki pa leve maten. Sa k gen la, freo? Oh, freo! Oh! Kòman w ye? M anfòm wi zanman m. Oh, yon bèl mirak wi. Mezanmi freo, m felisite w wi. Oh, mezanmi w leve bonè papa. Ou konnen, nou te gen randevou, se tou nòmal pou m leve maten an, se priye m ap priye la, paske ou konnen, Bondye fè nou pase yon bèl nwit konsa, se tou nòmal pou n remèsye l maten an. Se vre wi. Freo, kòman w ye menm? Ah, m la, m anfòm, ou konnen, nèg la ap gade. M ap felisite w paske yè nou pale pou n al nan yon randevou epi granm maten an la li apèn fè 8 è di maten. Oblije, depi se frè m, m oblije vini. Mezanmi freo, mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm. M konnen nou te gen pou nou t ale kote ti dam nan konn dòmi la. Yè freo, se paske, yè se pou sa m gentan benyen la tout bagay. Kòmsi ou konnen anndan an fè nwa bagay sa yo, ou konnen m pa twò renmen fè nwa. E se si kouran an gate. E sa k fè m soti deyò pou m ka plis santi kòmsi m ap louwe Bondye. M vin chita la devan pòt la, m ap priye. M renmen sa wi, kenbe la. Freo, m pa rayi vizaj la menm non. M kontan sa. Freo. Jezi avè nou tou. Bon bagay. Freo, m pa swete w lage non. Non, m ap la, m ap kenbe. Meyè solisyon an se Bondye. Ah wi. E m panse kounya la nou pral kay Djina, ok? Wi, nou p ap pran anpil tan, ann ale. Freo, pou m byen di w, li genlè resi jwenn yon moun pou l marye. Jezi konn tout bagay. Konn tout bagay, freo. Ebyen ok freo, mèsi anpil. M ap sèlman met bib la anndan, ret tann mwen la. M ap tann ou. Epi m ap, ok freo. Pa rete non. Dakò freo. Ogou o, m ap rele pou ènmi yo ka pèsekite m yo. Papa Ogou o, m ap rele pou ènmi yo ka pèsekite m yo. Valè konplo yo fè sou do m, yo panse m pa t ap egziste. Valè konplo yo fè sou do m, yo panse m pa t ap egziste. Papa Ogou o, ban mwen jistis mwen. Kote ti modèl? Tati, tati, m ap vini, m ap vini. Fè vit. Ay! Sa ye! M ap antre nan lakou a wi. Hey! Ay! Tata! Tonnè boule m, nou pral manje moun mèkredi janvye. Kot chèz an? Papa, chèz la bouda kraze chèz la, m pot bokit la ba ou. Kote w te ye dat sa? Deyò m te ye, kounye a m t ap bay lwa yo manje. Epi pandan m fin ba yo manje, yo pa ban m nan manje a non tonton. Mwen menm tonton, mwen menm jodi a m p ap rete grangou ankò non. M p ap rete grangou. M limen dife a pou ou, m fin limen l, ou ret anndan w kouche m pa janm wè w. Tonton ban m di w pawòl. Ane pase nou manje 550 moun. E 2022 a konbyen n ap manje? Ti Modèn ou pale twòp. Men nou, men nou, nou la, nou la, men nou. Tonton, ou te gen de dam ki vin la. Yonn di m konsa l te vini, e, yon timoun li benyen jete. Lòt la menm nan m tande, o, mari l kite. E sa w di yo? Sa m di yo? Sa m di yo? E mwen bòkò a, sa m di yo? Tonton, m pa wè alimèt yo non, rat manje alimèt yo wi. Ti Modèn. Dati. Se pa tonton w ki la non. Rete! Konn kiyès ki la? M pa konnen non. Ey fout, sèvis la kòmanse. Rele ginen yo, antrave! Rele ginen yo, antrave! Ti Modèn, kote bouji yo? Tande tonton! M di w lè m mete afè m la pa manyen yo. E pa fòt mwen non. M te grangou m manje 3 nan balèn yo. Tonton, e pa fòt mwen non tonton. Mon bouji, mon bouji tonton. Rete, li pa vle ret limen non tonton. Rele ginen yo, antrave! Rele ginen yo, antrave! Rele ginen yo, antrave! Rele ginen yo, antrave! Kòmanse sèvis la tonton. Kòmanse sèvis la tonton. Balèn yo pa vle ret limen. Frewo, ou wè m fè yon erè ou pa di m anyen? Ou wè m di m pral met zam mwen anndan epi. Oh, se yon gwo erè wi, enben. Ale, frewo, ale. Alèz, alèz. Gade Tina! Sa ou gentan rive sou mwen la? Eh, e pa kouzin mwen, e pa kouzin mwen. Grimas, e pa grimas ko la. Eh, grimas, pa se konn banm bonbon. Ouè, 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 tande, ouè, ouè, tande. Pe don la ti grimas. Kouman m ap fè? Men, m t ap kriye, m t ap kriye. Papa, sa w leve bonè konsa, m ap chèche w anndan m pa wè w. E pa papa w ki la? Djabandey ki la? M konnen w ap bwè nan. An m ap fè w, m ap fè w demaske w la. Bèl fanm. E pa m ki ba w tout dwa sa yo depi w wè moun w ap viv. Li ban m dwa, avoka l ye, li ban m dwa, avoka l ye. Ah, fò pe non. Ah, m di w yon bagay. Nan ban m ti gout. Bon, m ap pale avè w bay m sou mwen e bwè w ap bwè. Granm maten sa pou leve ap fè tout bagay. Konnen w ap bwè tout? Mwen menm m ap bwè tout. Pa konn ranse ak timoun non. Bouch mwen ka jape l ale, mwen menm. Ey, ey. Tonton, e pa kleren? Lè m fin sou, lè m fin sou kounye a w pral met mwen met sou li. Bon kou bèl fanm. M renmen w wi. M gon bagay pou m di w wi. Se ti nèg sa. Lansent, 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 e lansent m te di w sa. Lansent, lansent. Wè, lè m di w pa ti nèg sa twòp dwa nan lakou w panse se pale m ap pale anpil. Depi avan m te. Dayè soti la tande, wè si w pa soti m ap fout ou kout boutèy la. Grimas. Kout boutèy la, kout boutèy la, kout boutèy la. Sa w pral di? M di w m gon bagay m di w ansanm avè w kite ti nèg sa pede fè. Pale avè m, pale avè m, pale avè m. Pale avè m. Sa w konnen m pa renmen bagay sa yo. Poukisa e bagay sa yo w chwazi fè? Sa w jwenn nan bagay sa yo? Ak kiyès w ap pale la? Ah bon, bon se ou menm ki chita bò kote m. Chwal mwen pa la m di w. Djabandey ki la. Kòman sa chwal la? Djabandey ki la. Oh frero Bon pandan se tan na prale nou pa planifye kenn anyen ou konnen lè nou rive lòt bò menm si gen moun yo ap ban nou bèl dans se vre men ou konnen ou pa konnen sa yo panse sa k gen nan kè a yo ka ban nou bèl dans. Ou pa planifye anyen ansanm avè l, sa nou pral di lè nou rive, kòman n ap antre. Pa di m anyen. Monchè freo, pa bliye, se levanjil nou ye. Nou konn kòman pou n konpòte nou. Sa vle di pa gen paran k ap rayi moun ki bon moun. Èske w konprann? Sa vle di m konnen w gen mo, e mwen menm tou m gen mo. M pa oblije fè bouch ou. M renmen sa. Wè m kwè nan ou freo. Bon bagay. Chwal la pa la. Lè chwal la vini w ap pale ak chwal la. Chwal la pa la. Mwen menm gwo nèg ki fout isi. Tonton! Ban m yon bèl fanm. Tonnè boule m. Fè sa w ap fè pou li a. Fè l kite. M toujou sa ki bay sa ou Bèl fanm, bèl fanm. Wè m di w fè ti nèg la la ban m la tande. Bay sa, bay sa ou pa vle a. E li k peye lekòl ou wi. E li. Ban rad ki sou ou a. E li k achte yo wi. Imajine w si kondisip m yo vini la. M gen zanmi, si yo vini la pou wè se nan bagay sa yo m ye, ou panse y ap ban m valè? Bann fritadè sa yo, kondisip yo wi. M pral fè w limyè pou ou. M pral fè w limyè pou ou. Rele lwa yo! Ou gon pwoblèm? Rele lwa yo! Pa gen pwoblèm. Depi m wè yon ti moun gen pwoblèm, m wè m pa nan bagay pa. Papa. Rete! Eksplike m kote, kote, kote sans azil sa soti? M di w deja, lè moun ap pale. Wè, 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 misye respekte. Se ou k ba misye tout dwa sa, wi. Misye respekte. Misye pa respekte moun nan lakou a, non, ougan. M pa respekte moun nan lakou a. E ou, e ou k vin fè m pa ka jwenn yon ti mamit diri isit la ankò a, wi. Genlè se mwen ki fè misye pa manje. Misye pa respekte m, fò fè misye respekte m. Menm grate yo, m tande yo pa vle yo rete isit ankò. Sa m di w, m pa respekte m ankò. Ey. Tina ou menm lan bèl ou twò bèl, bèl ou twò bèl. Ok. Menm Tina misye pa respekte non ougan. Kòman m respekte l la? E li menm ki bay tout dwa sa yo nan lakou a. Ou bay misye twòp da. E li menm ki bay tout dwa sa yo. M fout granmoun nan lakou a. Depi m la tout moun fèmen bouch. Mwen m ap bay lakou a. Nou kanpe isi. M pral fè yon travay pou ou. Avanse. M di w pa met bay sa yo pou mwen, m pa renmen bay sa yo. M pa konn si se bouch yo ye non, m gen pwoblèm mwen. A jete dlo pou grann. Jete dlo? M deja swaf w ap di m jete dlo. E bay lwa sa m pa renmen an. Lwa sa yon lwa ti visye. Fè travay la pou li tonton. Fè l kite. Di pandan m soti nan Ginen, di nèg y ape sonde mwen, di m a rele gwo wòch yo. Mwen di w yon bagay. Poukisa w te rele m la? Pi lolo! Pandan m soti nan Ginen, nèg y ape sonde mwen, m di m ap rele gwo wòch yo. Soti anba dlo, moute nan lèzè o. Nèg yo kwè yo pran mwen, m tounen lafimen o. Yo konnen non vanyan mwen, latè va tranble. Yo konnen non gason mwen, latè va tranble. Di se mwen menm gwo wòch yo. Bebe. Kòman ou ye konsa nan? Kòman ou ye konsa? Cheri. E kòman ou ye konsa? M ou chita, ou chita telefòn. M pa gade non cheri. M pa gade. Di nou be. Be, m fè yon ide wi be. Ki ide ou fè cheri? Ann pale. Kay la m te kite kay la. Kay la twò piti. Se vre? Cheri, ann pale de relasyon nou. Ann pale de relasyon nou cheri. De fwaye nou. Bebe, anfèt m ap bezwen de. E vre cheri? Bon, nou poko ap panse de bagay konsa kounye a. Nou poko ap panse de bagay konsa kounye a. Ou konnen kijan bagay yo ye deja. M pa di m pap fè yon bebe pou ou men se pa kounye a cheri. Ann panse de lòt bagay cheri. Men nou gen ti mwayen cheri, nou gen ti mwayen pou n jere bebe a cheri. Wi, m konnen cheri. Nou sòti, ou te ou sèl nan kay la. Dayè m renmen w cheri, m renmen w e pa paske m pap fè yon timoun pou ou men se pa kounye a cheri, se poko kounye a. Ann pale de lòt bagay ki pi enpòtan pito cheri. Men, m swa deja, m pwomèt ou deja. E vre cheri. M pap janm twonpe w. E vre. Ou se fanm ke m renmen anpil. Men, e, m gen pou m sòti la. E vre? Kote w prale? Gen kote yon zanmi m. Gen kote yon zanmi m ki bezwen m. Yon zanmi, patnè m ki t anba la. Patnè m ki t anba. Di monchè, e, m pran moman. E vre cheri? Bon, ou pral sòti. Gentan fè yon bagay pou ou, di mwen lè w vini. Ou ap rete cheri? Rete. M kwè nan ou non. M pale, m pale toujou. M pral soti, m pale toujou paske M pa vle m sòti pou m kite w nan chagren. Bon, m ap chape cheri. M ap chape. Ou p ap rete, m ap tann ou. Men, m ap di w yon bagay. Wè la? Mesaj. Gade kat moun nan ki ekri m la. Kiyès k ap fè sa? Zanmi m yo. Poko. Poko bebe, poko. Pa gen. Eya! Tonton, nou mele! Kote? Nou gen vizit! Papa, nou gen etranje. Paske Bondye la. Oh. Li la pou tout sa ki pa kapab yo. Sa ki santi yo enkonsolab yo. A wi, e fwa toujou. Li p ap refize w, koz ou se pitit li. Anfòm papi a. Sa se menaje E bay m pa ka pale. Ah, soti la. Granmoun nan pral pale, Wè tonton, wè tonton, wè tonton. Pral pale. Soti la, moun nan pral pale. Pa m ba nou. M ale, m ale, m ale. Mwen pa kòman resevwa w konsa, m di mennaj mwen vini la, li di ou pa menm di etranje. Sa l fè isi mesye? Ki mesaj sa? Madanm nan ekri m la kounya la wi. Mwen oh cheri se pa fot mwen m pa eskize mwen devwa rate. Talè banm diw ki cheri sa kiyès fanm sa? Patnè m nan cheri, zanmi m nan, patnè m nan wi. Ki patnè ki zanmi sa? On patnè k ap ekri w cheri eskize m ou pa eskize mwen devwa rate. Zanmi m nan ki ekri m sa cheri. M ale m ale tande. Eskize. Ki bò ale? Jan ye a la si m pa kite kay la pou ou chak jou son diskisyon son pale anpil. Kounye a malgre mwen avè 2 je m ou pa ka ban m verite. Malgre mwen avè 2 je m yon moun ekri w cheri bebe randevou rate w va eskize m se pa fot mwen di m son zanmi gason. Eskize m tande. An? Eskize. M di w eskize m soti kounye a la pou m di w konsa. Malgre mwen avè 2 je m w ap ban m manti. Ou pa gen kouraj pou ban m verite kounye a pou m ap soti. Epoutan m ap soti wi si w ta wè sa. M ap soti si w ta wè sa. Bebe, poukisa cheri? Bebe kisa? Chita cheri. Bebe kisa? Esplike m kijan de zanmi zanmi sa yon zanmi fi oubyen yon zanmi gason. Ebyen kounye a w nan manje fèy? Ou nan manje fèy? Apèn ou fenk ap di m ke ou p ap twonpe m, ou p ap gen lòt moun sou mwen, epi pou se sa? Bebe, chita. Chita ki kote? Chita ki kote? Ou poko esplike m kijan de zanmi m pral chita. Chita kisa? M ap soti. Non m ap soti, m ap kite la pou si w pa ka esplike m kijan de zanmi sa. M pa vle w ale chita la cheri. Ou pa vle m ale? Epoutan m prale si w pa wè sa. An? Eskize m. Chita m pale avè w cheri. Ou p ap eskize m soti? Ou p ap eskize m soti? Ou p ap eskize m soti? Ou p ap ban m soti? Non, m p ap. An? Ou poko esplike m kiyès moun w ap vin. Vini m pale w cheri. Eskize. Bon, zanmi ki zanmi gason ki ekri. Zanmi kisa? Manzè ekri m mesye, manzè te gen ekri m ak madanm manzè ekri m menn. Hein? Mwen sot chache madanm pou madanm mwen wi. Nan menm si ou santi w fatige, pa di espwa. Bondye la. Wi papi a, m kontan rekonèt ou wi. Mwen menm tou wi. Ok, di m non, kòman w ye menm, kòman aktivite yo ye? Bon, tout bagay anfòm wi. Ok. Ou konnen m te pale avèk ou nan telefòn, m pa konnen si w bliye, ke se mennaj mwen, kòmsi m vini la jis pou nou valide relasyon an, ou konnen, fòk paran yo okouran. Fòk paran yo okouran vrèman. Men jan m wè nou la, nou pa renmen, nou pa marye, nou marye la. Bon m te di w sa deja pa, m pa t deja di w m gen mennaj, ou potko rekonèt li non pran non. M konnen ou te di m ou gen mennaj, men jan m wè nou la sa se maryaj. Ou pa bezwen pale pou sa, sa pa anyen, se pa mennaj menm ye, m pa ka alèz avè l. Pale m epi de ou non ti bonom. Wi pè a. M se yon timoun ki leve nan zòn nan. Manman m rele Rosemary. M fini lekòl. Ti machann kafe anba a. Alèz. Mwen konnen Rosemary. Ok. E m fini lekòl nan zòn nan, apre sa mwen moute Pòtoprens, m al aprann sa m renmen an. Jodi a, gras a Dye, mwen se yon gwo doktè. E de menm pou frè m nan tou, frè m nan se yon gwo agwonòm. Se sa wi. Gras a Dye kounye a la n ap viv de li, e se fanmi nou tou ap viv de li. Kòman papa w rele? Papa m trè koni la, e si w konn Rosemary, m panse w ka konn papa m tou, pè a. Fènan wi, ou pa konn Fènan? Fènan, Fènan. E pa nèg ki manke moso nan zòrèy la? An, misye papa w? Ou pa m ap chèche kou. Men se yon aksidan wi papa m te fè. Ou pa t okouran de sa? Ah, daprè sa m di la, ou gentan fache pou sa? Sa vle di li pa manke moso vre? Ebyen ok. Kisa w deside fè menm? Wi, m vin la pou pitit fi di w, jan nou te pale nan telefòn nan, Tina se yon moun m renmen anpil. M jis vin la pou nou valide relasyon nou. Nou ka fè yon ti pale an menm tan pou nou konnen sa. Ou konnen, ou konnen, ou konnen, fò nou fè yon ti pale. Ou renmen pitit fi m nan, pa vre? Anpil. Tina pa di w ki kantite kòb m depanse pou li? M deja konnen paske men menm tou yo fè depans nan mwen. Ou konnen yo fè depans nan ou, men kòb mwen an ka pi plis. Sa pa bezwen pa. Tout pa mande non. Ou konnen lakou sa depi w antre ladan l, pa gen moun ki antre la pou jwèt. Men si m renmen yon bèl tifi konsa, m pa ka fè jwèt papi a. Pa jwèt. Ou wè li bèl, pa vre? Men w pa konn kote m soti pou m rive la pou m fè l bèl. Bon, malgre m pa konn pakou yo, men m konnen yo. Ou pa bezwen raple m yo ankò, papi, paske m konn pakou yo. Antouka, ou konn sa m ap di w? Nou pale nan telefòn, ou vin lakay mwen, mwen m poko ka kouri di w wi konsa. Paske se premye fwa m wè w, m pa konnen sa w ka remèt mwen demen, so m pa ka kouri lage timoun nan men w. Ou ka di wi, pa ou deja konn tout bagay. Men papi a, depi lè ou wè nou parèt la, fò w gentan wè se de moun de byen ki parèt, gade frè m nan, epi gade m. W ap gentan wè nou pa vakabon. Ey! Tout moun a vès ou wè deyò a, se yo k ap fè zak malonèt deyò a. Ou konn sa? Bon, kanmenm, men mwen menm, mwen pa youn nan yo. Bon, m pa gen pwoblèm avè nou non. Kòm nou pale, m tande sa nou di an, men yon sèl bagay, kenbe mo. Wi, papi. Kenbe mo. E mwen la. Wa, papi, ou fè m pèdi mo. M tèlman kontan. Lakou m nan, moun pa konn vin fè derespektan ladan l. Non, papi, sa ou p ap rive la. Ebyen oke, papi a, si tout bagay pase byen la, se le moman pou nou met jenou atè, pou n priye Bondye pou bèl ti moman sa nou fè nou. Li fè nou pase a, sa w panse? Ki kaka! Ki kaka w repete nan lakou a la? Lè mechan yo leve kont mwen, Yawe kanpe pou mwen. Kèlke ane ki te pase, lavi m te kondane nan yon tenèb fè nwa, kote m pa t wè.